Sa pa dwe rive monchè. Oh! Baz bonswa, e bon. Ah, yo, enfòmasyon m ap mande w baz, silvouplè, man. Mwen sa m di w la, yon ti dam kenbe gen isit nan zòn nan la, m tande vwa manzè jodi a. Bon, sa rete? Yon bèl ti dam long cheve nè. Nou pa konnen manzè ap pase bò isi a menm. Kòman li te rele? Gèlin. An? Bèl ti moun sa yo ki konn nan zòn nan? Ah, menm mwen. Ebyen, a kilè w te gen randevou avè l? Depi a 4 è m gen randevou a manzè. A 4 è? Wi. Kounye a men 5 è la wi menm. Ah, genlè ap prale, m pa p rete non mwen menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, gen kolòn. M ba nimewo l. Kèt men. A bon bèl. Oh! Kote telefòn nan mesye? Gade m pran nan kou mesye. Bonswa, bonswa. Oh shit, verite pou kake. Bon ti mawozo. Koko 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 koko. Nou pap fin gad videyo a la epi pou n pa ankouraje m. Pou plis ankourajman silvouplè peze bouton subscribe la. Peze ti klòch la. Ok ti klòch sa la men li men li depi w fin peze l la ou pap rate pyès lòt videyo map pibliye. Ok depi w fin fè sa yo la kounya la ou ankouraje m travay plis pou ou.